Dimanch Pak la rive, ou pa kab gad mennaj ou nan je, ou pa kab gade l konsa san ke w pa di l yon jwayez Pak. Men èske w konn kijan pou w di l pou fè kè fanm sa kontan, pou fè mesaj w ap di l lan, mesaj w ap ekri l lan, pawòl w ap di l lan, pou l mache nan san l? Ou pa konnen. Ebyen avèk ADS Julien tout bagay posib e fasil. Nan videyo sa m pral ba w bèl mesaj, bèl pawòl kòman pou di mennaj ou jwayez Pak. Yo, fanm sa l ap tou vin fou pou ou, l ap damou etc. E pa sèl videyo sa k gen, gen lòt ankò. Men premye sa w ka di l alfa. Mon amour, jodi a se dimanch Pak. Yon moman espesyal pou selebre lanmou, rekonesans. Mwen swete jounen w bèl, plen ak lajwa, lapè ak benediksyon. Ankò yon fwa, mwen swete w lanmou, mwen swete w santi lanmou m ki ap kouvri w menm jan solèy la kouvri flè yo chak maten. Ou se pi bèl kado lavi a mete sou wout mwen. Jwayez Pak bebe. Sa se yon bèl mesaj ke ou ka ekri l. E poko ale non, gen lòt toujou wi. Ou wè lè w ekri fanm nan konsa, lè w di l sa konsa, li santi ke li asire nan lanmou ke n ap viv lan. E pa tout gason k ap ka fè l. Ok, men yon lòt ankò alfa. B, jodi a, mwen pa vle sèlman swete w jwayez Pak, men mwen vle remèsye w paske w se limyè m chak jou. Ou ban m fòs, ou ban m kouraj, epi ou ban m lanmou. Pandan tout moun ap selebre Pak la ak espwa, mwen menm m ap selebre prezans ou nan vi m. Mwen swete w yon bon jounen ekstraòdinè, bèl tankou souri w bebe. Yo, mesye, nan mesaj la mesye, m tèlman pase orijinal, m tèlman pase yon fason ke nèg yo pa t panse. Pawòl serye, m gentan konnen dezyèm mesaj sa, nou pa ka pa ban m yon like. Wi, kòmante, kòmante pou di m sa w panse, e gen lòt toujou. Poko ale non, m ap ba w bèk ou prale. ADS Julien, Julien sentimental konn nan bagay sa. Men yon lòt ti bèk ankò alfa. Chak flè ki fleri pandan Pak la, chak zwazo ki chante, chak reyon solèy ki desann sou tè a, yo tout fè m panse avè w, paske ou se bote, ou se dousè. Mwen swete w yon Pak ak tout lanmou kè m ka bay. Mwen renmen w e mwen vle toujou renmen w baby. Yo mesye, afè m tande nèg ap di mennaj yo pa ka damou yo a, e pa mwen menm, mwen menm fè pa m nan damou m li menm fou menm pou mwen, fòl, pito m pale konsa. Yo, e toutan mennaj m ap di, yo, Julien, mwen renmen w anpil wi. Bon premye fwa m jwenn yon nèg m damou konsa, poutan. Mesye, se pa bon m bo gason pase sa non mesye. Men se akoz de jan m dolote fanm nan, de jan m montre ke li enpòtan, de sipèb bagay m ap di l, m ap ekri l mesye. Yo, non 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 non. Ou pa ka lèd pou gen de defo. Ay mesye, sa yon ti trip tande mesye. E nou ka remake, bon pandan dimanch Pak la ankò m ap ba nou SMS. Sa vle di pandan jodi a, demen si Dye ve. Dimanch nap jwenn video SMS pou Pak pou ka ekri mennaj ou nèt ale ok bon ou menm bon rès video map lage yo sou youtube al jwenn mwen sou youtube ADS Julien ou menm ki sou tiktok ou menm ki sou facebook pase jwenn mwen sou youtube pou te ka pa rate pyès video Pak kem pral lage ankò silvouplè alpha tanpri al swiv mwen ADS Julien li sou ekran ADS Julien al swiv mwen al sipòtem mèsi.